Chak swa n dòmi san nou pa pè paske n konnen n nan bwa Senyè a. Li ban n de men, li ban n de pye, se nòmal pou nou kenbe la. Souke kò nan levanjil. Woy, gad on sovè. Chers frères et sœurs et amis, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou konnen chak jedi swa nan lè sa a, nou rantre lakay ou avèk pwogram Focus sur la famille ki prezante pa mwen menm sèvant ou, Sè Jean Philippe. Nou salye w nan non Jezi e nou di Bondye mèsi pou bòn joune l te pèmèt nou pase. E kote joune a pran fen e nwit la pwoche, nou beni non l pou sa. E pou nou rantre nan pwogram nou, an nou fè yon kout priyè a la glwa de Dye. Senyè, dan le non de Jezi, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, pou jan w aji, pou sa w fè pou moun ou ye. Mèsi dèske w te pèmèt, Senyè, an kote nou te pase joune a an byen. Kote Senyè, gen moun ki te sòti, ki t al travay, gen moun ki te lakay la. Byen si, gen anpil moun ki lakay la, en, ak timoun yo, mari, madanm, en, andan kay la, kote ou pran swen nou, ou kenbe nou nan gras ou, kote genyen tou k al travay, ou pran swen yo, ou kenbe yo nan gras ou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Senyè, men de twa mo nou pral di, nou pral ankouraje e fwaye yo pou yo mache byen devan, pou yo, Senyè, en, kòman pou yo mennen fwaye yo, nou pral di yo kèk mo ki pou ede yo, en, avèk èd pawòl ou, nou pral pale avèk yo. Men Senyè, nou mande w, nou menm, Senyè, bon, pèsonèlman, nou pa konn anyen nan anyen. Anyen plis anyen egal zewo bare, men avèk èd Sentespri ou, nou konnen Sentespri ou va eklere nou, ou va di nou sa pou nou di, e nou menm nou va repete bay pèp ou, e pèp ou va edifye a sali. Nou priye w ak padon peche nou, o non de Jezi k ap viv e k ap renye o syèkle dè syèk. Amèn, amèn. Amèn. Pèp Bondye a, nou salye w. Pèp Bondye a, nou salye w nan non Jezi. Kòman w ye? Èske w byen aswè a? Aswè a, kòman w ye? En, kòman w te pase joune a? Kòman w wè timoun yo? Kòman w wè mari a? Kòman w wè madanm nan? Kòman nou ye? Kòman nou ye andan kay la? Bondye beni nou. Pandan nou pral eseye, nou pral nou vini bon pou nou fè yon ti koze avèk fanmi yo, avèk mari, madanm, timoun yo, pou nou fè. E afen ke Bondye li menm li kapab, kote k pa gen wout, li kapab fè wout devan fanmi yo, epi ke limyè fas li kapab eklere nou, pou nou ka wè, pou nou ka konprann jan pou nou mache. Lè n ap, byeneme, kòman w ye menm? Kòman w ye? Nou priye pou ou, nou konnen Bondye nan bonte l, nan konpasyon li, l ap pran swen w, l ap pwoteje w. Nou konnen, en, bagay yo trè difisil, trè difisil. Men nou konnen avèk Dye nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Nou konnen e pawòl Bondye di nou, Sòm 91, en, pa gen epidemi, pa gen fleo, en, pa gen vye maladi k ap frape w nan mitan lannuit, ni vye epidemi, en, k ap frape w. Ebyen, Bondye an kontwòl, lavi w nan men Bondye. Pandan nou t ap gade, se gade, nou t ap li nan Malachi, nou t ap li nan Malachi chapitre 2, en, kote Letènèl t ap pale ak pèp la, kote l te, bon, bay pèp la, en, Li te gon alyans a pèp la, li t ap pale avèk yo, hein, li t ap mande yo, li t ap di yo men jan pou yo viv. Men pèp la, yo pa t vrèman mache jan Bondye te vle yo mache. Espesyalman lè nou desann pi ba, nou wè e kote Letènèl t ap pale ak fwaye yo, hein. Kote l t ap mande yo pou yo kenbe pawòl yo youn ak lòt. Hein, kote l t ap mande yo, hein, pou yo mache dwat, hein, pou yo sispann fè sa ki mal. E nan vèsè pi wo yo, lè w sot nan vèsè premye, e lè w sot nan Malachi 2, ou sot depi nan vèsè premye, hein, ou t ap wè, nou wè kote Letènèl t ap pale ak prèt yo, kote l t ap di yo, hein, jan pou yo aji, kote l t ap di yo, hein, ofrann yo l p ap resevwa yo, paske, hein, pou jan y ap aji mal, si yo vin fè yon ofrann pou li, e li p ap resevwa l, l ap voye l bak nan figi yo. Hein, si w vle w ka li tout chapit la, epi lè w rive nan vèsè 10 a kontinye, hein, kote l t ap di yo, èske se pa yon sèl papa nou tout nou genyen? Hein, nou se pitit yon sèl papa. Men menm lè nou pa, se pa manman, nou pa sot nan vant yon sèl menm manman. Hein, nou pa gen menm papa an chè. Men papa nou, hein, papa nou se Bondye. Sa vle di, Letènèl pa ta renmen toutan, toutan pou n ap batay la, li te sot anwo, l pale a tout pèp la. Apre sa, l vin vire, li vire sou fwaye. Hein, li mande, èske se pa yon sèl papa nou genyen? Hein, èske se pa yon sèl Bondye ki fè nou tout? Se kesyon sa l te poze. Poukisa atò nou pa ka kenbe pwomès nou youn ak lòt? Nou wè gen maryaj jodi a, hein, ki pa ka rete, yo pa ka rete pou lontan, hein, paske youn pa kenbe pawòl yo ak lòt. Youn pa kenbe pwomès yo ak lòt. Hein, sa mari a te di madanm nan, mari a rive, hein, pi devan l chanje pawòl. Sa madanm nan te di mari a, madanm nan rive pi devan, li chanje pawòl. Hein, e mari a te fè madanm nan yon pwomès, e madanm nan te fè mari a menm pwomès la. Hein, l ap renmen l ni nan bon tan, ni nan move tan. Men nou wè, kounye a, se nan move tan yo, nou wè gen mari ki chanje pawòl. Nan move tan yo, gen madanm ki chanje pawòl. Men Bondye pa ta renmen fwaye yo ale konsa. Paske se yon move bagay li ye devan timoun nou yo. Lè youn pa aji byen ak lòt, lè youn pa trete lòt byen. Lè youn pa ede lòt, lè youn pa sipòte lòt, lè youn pa gen pasyans ak lòt, lè youn pa rete chita tande youn lòt. Hein, lè gon bagay nou pa chita ansanm pou nou regle l. Nou plis dispite sou li. Olye pou nou ta diskite, alors il y a une différence entre dispute et discute. Dispute se lè w ap pale anpil. Hein, w ap joure, w ap defann tèt ou. Ah, w ap pale anpil, w ap fè bwi. Hein? Men diskite sa pwoblèm nan, se lè w chita avèk moun nan. Hein? Lè w chita, lè nou chita ansanm, nou di men sa k te fèt ki pa t dwe fèt. Men sa k te dwe fèt ki pa t fèt. Oubyen men sa k pa t dwe fèt ki fèt. Sa k pa t dwe fèt ki fèt la, li vin yon pwoblèm nan sitiyasyon an. Epi le pli souvan, lè mal la fèt, ou pa ka jwenn moun ki fè mal la. Moun ki fè mal la, li p ap di wi, se mwen k fè sa, m pa t dwe fè l. Moun nan pa dakò pou l koube. Si madanm nan fè yon bagay ki mal, mari a di l, ou fè yon bagay ki mal, madanm nan ta dwe koube. hein, koube pou l di, bon, m regrèt sa, m sorry, m pa t dwe fè sa. M pa t dwe aji konsa, non. Mari m, padone m pou sa. Oubyen si se mari a, pou l di madanm nan l pa t dwe aji konsa, padone l. Men dèfwa, nou youn lòt pa pran konsyans, hein, de eta nou, hein, de fason nou aji ki mal la, nou pa pran konsyans. E ki sa k konn fè? Sa konn vin bay plis pwoblèm toujou. Gen de lè, hein, pawòl anpil la, nou pete pawòl anpil la devan timoun yo. Timoun yo ap swiv nou, y ap tande nou. E gen bagay nou konn panse timoun yo pa konprann. Timoun isi, timoun yo, se kòmsi m ta di w, yo gen memwa. Se tankou computer yo ye. Yo gen memwa, sa w sere, sa w met anndan computer a, l kenbe l, nenpòt lè w tounen ladan l, ou jwenn li. Ebyen, se menm bagay. Timoun isi, yo anrejistre. Ou gen dwa pale la, timoun nan, li pran pòz li pa sou bò w oubyen l p ap tande w, epi timoun nan ap swiv ou, epi l ap poze tèt li kesyon, hein, kijan manman m fè fè tèl bagay? Kijan manman m fè fè papa m tèl bagay? Kijan papa m fè fè manman m tèl bagay? Se yon gwo erè li ye, byeneme. Pou lè nou menm manman ak papa gen yon pwoblèm, pou nou kite timoun yo wè sa. Se yon gwo pwoblèm li ye. Se yon defèt li ye pou fwaye a, lè timoun yo ka wè sa, ka konprann, hein, ki sa k pase. Tankou gen bagay nou ka met pitit nou chita, hein, nou pale avèk yo, nou eksplike yo. Hein, nou eksplike yo si l posib pou nou eksplike yo, paske gen bagay nou pa ka eksplike yo ki dwe rete ant nou de a pou nou fikse l. Men si se yon bagay nou gentan pete pawòl anpil la devan yo, yo gentan konprann li, hein, nou gon eksplikasyon pou nou ba yo, ak anpil sajès, nou gon eksplikasyon pou nou ba yo. Hein? E pou nou di yo, manmi te fè yon erè, men sa manmi pa t dwe fè, manmi fè l. Papi fache kont manmi. Se sa k fè nou te tande n ap pale a. Men sa k pi bon pou nou fè, se rantre nan chanm nou. Pou nou pale sa n ap pale a, oubyen al nan pakin nan, chita nan machin nan, nou de a. Oubyen pran machin nan, si timoun yo, yo gran timoun, nou ka kite yo, pran machin nan al pake yon kote, kote moun p ap tande nou, epi kote timoun yo p ap tande nou, epi nou de a, nou regle bagay la. Men si nou gentan pete pale a devan timoun yo, timoun yo gentan konprann, nou pa ka annik rete pou n ap gade yo konsa. Paske yo gentan konprann. Yo gentan wè, yo gentan wè sa k pase a, yo gentan konprann sa k pase a. Sa k pase a, si l ap deranje, l gentan deranje yo. Egal nou bezwen pran prekosyon sa, gen bagay pou nou pa kite li fèt devan timoun yo. Paske nou gon mesaj n ap fè pase, nou gon seri de, nou gon valè nou bezwen enkilke nan timoun yo. Egal si n ap mal aji, l ap trè difisil pou nou enkilke valè sa nan yo. Pou nou montre yo jan pou yo mache, pou nou montre yo jan pou yo pale, pou nou enstwi yo, pou nou montre yo sosyete, pou nou montre yo, hein, menm lè yo ta gon ti pwoblèm, se pa leve vwa yo ki pral fikse pwoblèm nan, se pa joure ki pral fikse pwoblèm nan, se pa bay moun non ki pral fikse pwoblèm nan. Sitou timoun isi, gon bagay ki rele bully nan lekòl. Timoun isi nan lekòl, youn konn fè lòt al tiye tèt yo. Tèlman youn nwi lòt, tèlman youn chèche lòt kont. Gen timoun ki rayi lekòl poutèt lòt timoun k ap chèche yo kont. Ou bezwen pale avèk pitit pa w la pou eksplike l tout bagay sa yo, pou fè l. Lòt li menm ta vin chèche l kont, ta vin atake, fè l anyen. Se sa k bully a wi, byeneme. Ou pa bezwen fè timoun pa w la, l pa bezwen fè yon lòt timoun anyen non. Yo gen dwa pase, yo rale cheve l. Yo gen dwa pase, yo pouse l, yo vide tout bouk li atè. Yo gen dwa pase l, yo ba l yon kou nan tèt. Yo gen dwa pase, yo ba l, yo di l yon vye pawòl. Yo ba l yon jouman. Yo konn joure timoun pa w la sou rad li mete. Yo ka joure l sou soulye l mete. Hein? Yo ka di l soulye l la pa gon, li pa gon brenn, li pa gon mak. Sa vle di soulye l mete a, li pa alamòd. Hein? Kò l. Timoun nan mèt byen pwòp, men depi soulye l pa nan 150 dola menm jan ak pa te ka efòd, li vini l di w li p ap mete l ankò. Se lòt k ap nwi l nan lekòl la. Ou menm ou ret sou kote kòm yon timoun de byen ki pa nan chèche moun kont, ki pa. Gen timoun, m wè nan peyi sa, gen timoun, m wè se kòmsi m ta di w, e betiz la se yon second language li ye pou yo. E kòmsi se yon lòt lang li ye pou yo. Yo pale yon lòt lang paske pa gen anyen y ap di. Men, ou di timoun shut up. Men se jan depi l te tou piti, se sa w te. Santiman lòt, youn tonbe di lòt vye pawòl. Gen fwaye. Menm si se devan timoun parèy li, gen pawòl ki pou pa sot nan bouch li. Hein! Paske gen bagay ki sot nan bouch timoun nan, hein, se paran ki koz dèfwa, paske se konsa paran konn pale devan l. Nou genyen? Èske se pa yon sèl Bondye ki fè nou tout? Bondye mete nou ansanm, se pou nou fè sa. Pitit ou a sipoze bay Bondye louwanj. Se yon benediksyon. Oh, sou jan nou te wè l la, nou te gentan wè l p ap fè pitit. Nou gentan di yon pakèt pawòl, yon pakèt pawòl, yon pakèt pawòl. Prè dèfwa nou bliye si se Bondye k bay pitit. Pitit la sion tou. Hein! E malediksyon an, li ka tounen. W ap grate, w ap met nan bouch ou, tandis kounye a sa timoun nan fè, plat la w te met sou tab la pou li, li pran l, li vin chita atè a tou. Se sa w montre l. Si fi a pa vrèman renmen mesye a, li p ap tonbe dakò ak mesye a pou l marye avè l. Pa bliye, pa tout lè fwa. Gen de lè, moun nan li pou Adan. Èv kòm yon èd pou Adan. So e chair de ma chair. Sa vle di, puiske Èv, sa vle di Èv ak Adan s on sèl moun yo ye, yo pa de. Men gen timoun se zanmi k gate yo, paran byen leve yo. Yo grandi nan la, yo fè devosyon avèk yo, yo eksplike yo sa se byen Bondye menm. Depi yon pawòl se nan Bib la l sòti, yo sipoze obeyi l. Lè fini Bib sa a se yon kouto l ye, pa jwe avè l. Hein ou pa jwe ou tande. Egal byeneme lè timoun yo yap swiv nou. Bondye di e li pa konn poukisa nou pa ka viv ak moun nan hein Bondye te kreye nou li pa konn poukisa nou pa ka viv youn ak li Letènèl twouve son derespektan lè mari a sak fè yo tonbe nan twou. Lè fini anpil moun maryaj yo pat fonde sou Bondye. Hein se kou l cho l kwit. Yo pa konn anyen de mwen. Timoun ou an, yon seri de bagay k ap bon pou li pi devan, k ap sèvi l. Se sa k yon baton an, wi. Pou timoun nan fè wout la, gen de prensip ou bay timoun nan. Bib la di, lè w enstwi pitit ou a selon Bondye, sa w montre l la, li p ap ekate l non. Lè w enstwi l selon Bondye, epi timoun nan resevwa enstriksyon an. Alò, pou timoun ki resevwa enstriksyon an, men si w timoun pa tande, hein, malè ap rive l, malè rive anpil timoun nou yo. Ou eksplike pitit ou a pou l pa yon annwi pou yon lòt. Paske ou menm tou, ou pran prekosyon pou pa yon annwi pou vwazinaj bò lakay ou a, pou pa yon annwi pou sè legliz la, pou pa yon annwi pou moun nan. Tout bagay se batay, tout bagay se pale anpil. Ou anvan anyen nou eksploze. Nou kite lajan kraze maryaj nou, nou kite pwoblèm kraze maryaj nou. Si w te pran yon madanm trè byen, madanm nan te an bòn sante. Si w te pran yon mari trè byen, mari a te an bòn sante, tout bagay te byen. Epi l vin malad nan men w, ou pa ka jete l non. Se pou pran pasyans avèk li wi, se yon baton w ye pou li pou l fè wout la, se pa yon baton pou kale l, men se yon baton pou fè wout la. Ou se yon èd pou li, ou se yon sekou pou li. Gen moun ki bay lajan valè pase yon madanm yo genyen. Gen mari k bay lajan valè pase yon madanm li genyen. Gen madanm ki bay lajan valè pase yon mari l genyen. Gen fwaye, gen koup ki bay lajan valè pase pwòp pitit yo. Hein! Sa se yon defèt. Se yon defèt, ou konn sa k fè se yon defèt. Ou ka toujou travay, ou fè lajan, men ou pa ka achte yon moun. Si w malad la, se yon moun ou bezwen. Lajan pa gen, lajan pa ka respire, l pa gen souf. Lajan pa ka deplase. Hein! Lajan pa ka deplase. Si w bezwen medikaman la, hein, se madanm nan k pou al achte l pou ou. Se mari a k pou al achte l pou ou. Si w lopital la la, se madanm nan k pou ede mari a. Se mari a k pou ede madanm nan. Gen bagay ou ka jwenn yon etranje vin rann ou yon sèvis. Jodi a. Demen si Dye ve l pa kapab. Se pa fòt li, se konsa bagay la ye, li gen responsablite pa l. Ou pa ka wè l chak jou. Men mari a se li k andan avèk ou, madanm nan se li k andan avèk ou. Ou oblije trete l byen. Ou oblije viv byen avèk li. Ou oblije pran pasyans avèk li. Poukisa w konnen Kris te pran pasyans avèk nou? Si nou menm nou pa ka pran pasyans ak mari nou, ak madanm nou, se menm bagay la nou montre timoun nou yo. N ap montre timoun nou yo se kraze brize, se koul cho l kuit. Pa gen pasyans, pa gen rete tann, pa gen ann gade pou nou wè, pa gen ann pran tan ann lapriyè ansanm. Se just kraze sa. Ebyen, sa se yon move chemen n ap gide timoun nou yo sou move chemen. Lè nou aji konsa. Men, lè nou gen ti pwoblèm yo, tande, Seyè a pale pou l di, men yon lòt bagay nou fè. Hein? Li di konsa, n ap kriye, n ap plenyen, paske m pa resevwa ofrann nou yo. Malachi 2, vèsè 13 la ki di sa wi. Li di konsa, n ap kriye, n ap plenyen, n ap mouye lotèl mwen an avèk dlo je nou, paske m pa aksepte ofrann nou ofri m yo. Si w divize, Kris p ap pran plezi nan ofrann ou an. Ou te mèt bay lajan pou peye tout legliz la. Ou te mèt bay manje ak tout pòv ki genyen. Men si w ap mal aji devan Bondye, ou gon mari w ap meprize l, w ap trete l mal. Ou gon madanm w ap meprize l, w ap trete l mal. E lè w te gon moun nan men w, moun nan te byen strong, moun nan te byen fò. Moun nan te oke, tout bagay te byen. Moun nan vin kounya, li vin ap fè kèk maladi nan men w, hein? L ap desann, l ap desann. Oubyen moun nan se yon moun ki te byen, hein, lè l te fèk marye avè w, ou te gen tout afè w, hein, ou gen kay ou, ou gen tout afè w. Tankou moun nan vin pèdi travay, li pa ka sipòte w jan pou l ta sipòte w, ou pa ka voye l jete. Moun nan lè w te pran l, li te an plèn fòm, an bòn sante. Kounye a, maladi tonbe sou li, èske w ka voye l jete? Èske w ka kouri kite l? Ou pa kapab. Se pa vre? Si w aji konsa, ou mal aji. Ou oblije pran pasyans avè l, paske l ap bezwen w nan moman sa a. Sa vle di kounye a l pa fò jan l te fò a. Kounye a l pa genyen jan l te genyen an. Hein? Kounye a petèt dan l rache, li pa bèl jan l te bèl la. Petèt kò l pa menm jan, li fè konbyen pitit pou ou? Hein? Petèt jan mari a te bo ti jèn jan, li pa konsa ankò. Lavi a vire. Paske pa gen nou youn ki vin rete, pa gen nou youn k ap rete jan nou ye a, tank laj ap avanse, n ap desann, tank laj ap avanse, n ap desann, tank laj ap avanse, n ap desann. Men si youn bliye ki jan l te pran lòt la, hein, si youn twouve lòt la pa t dwe vin chanje, lòt la pa t dwe vin granmoun, lòt la pa t dwe, lòt la te dwe rete toujou jènjan, lòt la te dwe rete toujou fò, hein, lòt la te dwe pye l pa t dwe ap bite so kounye a, hein. Si nou bliye, si nou pa sonje kote nou, jan nou te pran moun nan, n ap maltrete l wi. N ap maltrete l. Hein, si l malad la, nou p ap fè yon twalèt pou li. Si l malad la, nou p ap met yon soup nan bouch li. N ap kouri kite l. N ap leve kite l. Men Bondye, li di se li k papa nou tout, nou pa k ap viv konsa. E fason n ap viv ka gaspiye timoun nou yo. Sitou kounye a, tout timoun lakay, se yon opòtinite. Paske ou konnen ki kado ki pli presye ou ka bay yon timoun, se tan w. Se sa k pli presye ou ka bay yon timoun wi. Tan w pou chita, pou pale avè l, pou di l, sa bon fè l, sa pa bon pa fè l, epi w ba l eksplikasyon. Si w fè sa k byen an, men kote l ap mennen w. Si w fè sa k mal la, men kote l ap mennen w. Ou eksplike timoun nan. Wi, ou pale ak timoun nan paske si w pa eksplike l, mal la pa bon. Epi l al fè mal la, ou guilty, ou koupab, ou responsab. Ni sou latè, ni nan syèl, ou pral responsab. E pandan w sou latè, ou gentan responsab. E devan Dye, ou pral responsab. E devan le trône blanc, le grand jour du jugement, ou pral responsab. Gen timoun ki gaspiye, se paran an ki kòz. Hein? Men gen timoun tou k gaspiye, timoun nan li pa deside obeyi, hein? Bèt nan bwa manje l, li kite wout dwat la, wout ki klere k gen limyè a, wout manman a papa a te di l pase la, paske l ap wè kote l ap met pye l, li p ap tonbe nan twou. Ebyen li menm, li rantre nan raje, nan fènwa, kote k pa gen limyè, kote k gen pikan pou chire rad li pou devore l, kote k gen twou pou l tonbe, pou l peri. Se la timoun nan, se wout sa l chwazi pou l fè. Paske moun li frekante yo nan lekòl li, nan lari a, nan vwazinaj la, moun li frekante yo, se pa moun pou l ta frekante. Menm nan legliz, se pa tout moun pitit ou, ou ka kite pitit ou fè zanmi. Paske legliz gen tout kalite moun. Gen moun se pa anyen yo vin regle, yo pa vin dèyè yon chanjman de vi, men yo vini, yo vin gade. Gen moun se sipèvize y ap sipèvize. Y ap siyone zòn nan, y ap gade. Gen k vini eksprè, vin lage moun nan peche. Vin gaspiye pitit moun. Gen moun se konsa e sa k nan lespri yo. Gen jèn fi ki sot deyò a, se dèyè yon jèn gason l vini pou l pati avè l. Gen jèn gason k sot deyò a, l antre legliz la, se dèyè yon jèn fi l ye pou l pati avè l. Egal ou menm kòm paran, ou dwe yon santinèl. Santinèl la l pa ka ap dòmi. Se yon sòlda ou ye. Hein? Ou se yon pastè nan pwòp mezon w pou enstwi pitit ou a, paske jan w ap trete mari w kòm manman timoun nan l ap swiv. Timoun yo gen lespri, gen bagay timoun pa m yo, y ap di m, man, m sonje I was 4 years old, men sa k te pase, men sa k te pase. Gen bagay timoun yo ap di w, bagay ou menm ou ta panse timoun yo ta bliye nan laj pase. Y ap di m, men sa timoun te fè yo nan lekòl la, lè yo te fèk parèt nan lekòl la. An! Ou lè w konnen timoun nan bliye lè l fèk parèt nan kindergarten, nan pre-K, lè w konprann timoun nan bliye, gen bagay se timoun nan k ap fè w sonje l, ou wè w pa ka fè nenpòt bagay devan timoun nan. Menm si w wè memwa pa w ap desann, w ap avanse an aj, men timoun nan li menm memwa pa l fèk kare. Hein, timoun nan ap swiv, gen bagay ou di l pa fè. Si w devan televizyon w ap gade vye film dekòlte, w ap gade vye movie, e timoun nan menm ou di l ou pa vle l gade vye movie, men li wè w ap gade l. Sa vle di l vin panse se paske li petèt li twò piti k fè w poko vle l gade l, men l ap ka gade l. Men moun ki gen moral la, ke l te granmoun. Li bay tèt li prensip, gen bagay, moun ki kretyen an, epi moun ki gen moral la. Gen bagay li p ap gade nan televizyon, gen nan sit li p ap prale. Ou bay timoun ou an prensip, gen bagay, gen sit si l al ladan l, l ap messed up brain li. L ap kontrarye l. Sa l wè a, se li l pral panse avè l. Kounye a, l p ap panse a lekòl li, li p ap panse a devwa l. Se sa l wè a l pral panse pou l al fè eksperyans. Epi gen timoun, malerezman, yon sèl eksperyans nan yo tou peri. Egal byeneme, se pou konn kijan w ap mennen fwaye w, ou se aprè Bondye, e se ou menm k ap mennen fwaye a. E l'homme est le chef, e du foyer, epi madanm nan vin touswit aprè mari a, dezyèm chèf la se madanm nan. Se nou k ap mennen timoun yo, konpòteman nou, se li k pral di kijan pou timoun nou yo, se jan timoun nou yo pral wè n ap sèvi. Se sa k pral di yo yo menm, men ki jan pou yo sèvi. Hein? Paske si n ap chita ak timoun yo, e kòmsi m ta di w, yon moun k ap preche levanjil, epi li menm, l ap fè yon lòt bagay, l ap fè yon bagay ki kontrè a sa l ap di pèp la pa fè a. Nou konnen sa pase anpil. Hein? Nan legliz an jeneral, anpil moun k ap preche levanjil e k ap di moun nan pa fè adiltè, tandiske moun nan li gon fi sou kote, li gon nèg sou kote. Anpil moun k ap di moun nan pa vòlè, epi li menm l ap vòlè. Anpil moun k ap di moun nan pa rayi moun, epi li menm li rayi moun. Men nou menm kòm kretyen, nou pa ka fè l konsa. Menm lè nou ta fè yon erè devan timoun yo, yon malè ta rive nou, je timoun yo ta tonbe sou nou, swa yo zòrèy yo ta tande nou di yon mo nou pa t dwe di, petèt nou ka te an kolè, nou kite kolè a depase nou, nou di yon mo nou pa t dwe di, nou fè yon bagay nou pa t dwe fè, e se pou nou rasanble timoun yo, pou nou di timoun yo, A, gon bagay ki pase. Hein, men sa k pase manmi, men sa k pase dadi ki pa t dwe pase. Bondye pa dakò sa, pawòl Bondye di, nou pa ka fè sa, nou pa ka fè sa, but men malè a rive nou, nou fè li. Pawòl Bondye di, yon tiyo pa koule de dlo, nou pa kab ap pale ap di vye mo, epi pou n ap pale de Bondye an menm tan. Hein, nou pa kab ap fè this, nou pa kab ap fè that. Gen erè w fè, timoun nan gentan wè. Gen fo mouvman w fè, timoun nan gentan wè. Ou gon padon pou mande l. Paske li menm ou espere, si l fè yon bagay ki mal, pou l vin mande w padon. Ou menm tou, non sèlman w ap mande Bondye padon, w ap rasanble timoun yo, se fikse w ap fikse yo wi. Ou pa kite yo avèk mantalite a, sa yo sot wè a ki ret nan lespri yo a. Ou pa kite yo avè l non. Ou rele yo. Si w ta fin fè yon diskisyon, ou ta tonbe nan yon dispit, ou pale anpil avèk mari a, se pou aprè, si sa pase devan timoun yo, se pou nou rele yo, se pou nou montre yo, se pou nou rele yo, nou eksplike yo, wi. Se pou nou montre yo, nou rekonsilye, wi. Se pou nou di timoun yo nou regrèt, sa pa t dwe fèt, non. Daprè la parole de Dieu, daprè jan nou, daprè jan mwen menm avèk manman nou konn pale avèk nou, gen bagay, sa pa t dwe fèt non. Li pa bon non. Nou mande Bondye padon e nou di nou nou sorry anpil, sa pa t dwe fèt. E n ap pran anpil prekosyon pou sa pa fèt ankò. W ap enkilke valè nan pitit ou a. W ap montre pitit ou a jan pou l respekte moun. Menm si l ta jwenn yon moun la pye atè. Menm si l ta va pase la, li wè yon moun atè a, bò lari a. Men, si l pa genyen pou l ba li, salye l ale. Men sepandan, pa al chèche l kont. Pa ranmase wòch lage nan kwi l. Pa rale vye chapo l. Pa rale ke pantalon l. Pa rale pwent pantalon l. Pa pran grenn soulye l sere pati avè l. Ou di timoun ou an pou l pa nwi moun, pou timoun ou an pa yon pwoblèm. Gen timoun, jan nou sot di w, ki tiye tèt yo, se yon lòt timoun ki fè yo tiye tèt yo. Gen timoun ki soufri maladi mantal, se yon lòt timoun, se lòt timoun ki tèlman nwi yo, yo santi yo about. Gen timoun ki pa ka pran ankò, ki degaje yo la, yo fini ak lavi. Epi yo kite yon nòt, yo di, men sa k pase yo, men sa k pase yo, yo pa kapab ankò. Èske w konnen pa w la te ladan l? Egal byeneme, ann degaje nou, ann viv byen. Kris fache. Letènèl, Letènèl fache, li di l p ap resevwa ofrann nou yo si nou pa viv byen. Li di n ap mande nou pa konn poukisa li derefize, li derefize ofrann nou yo. Men li menm ou konn sa l reponn. Li di nou pa wont n ap mande poukisa. Li di se paske Seyè a wè sa w fè madanm, sa w fè madanm ou te marye lè w te jèn nan, madanm ou te pran nan jèn fi, moun ou t al chèche kay manman l, kay papa l, ki te kenbe tèt li, ou t al chèche l la, ou marye avè l la, Kri, Letènèl di li wè mechanste w fè l, se sa k fè ofrann ou ba li yo, li p ap resevwa l. Menm lè w te, menm lè yon fi te gentan fè konbyen pitit deja avan w te rankontre avè l, lefètke w te gentan konnen l te gen pitit, ou te gentan konnen, e ou te dakò pou te marye avè l, ou pa ka vin pran l pou vin ap minimize l, pou vin ap fè l pase mizè, se pou te kite l kote l te ye a. Menm si w mesye, e li te gentan gen pitit, li te gentan gen pitit deja, oubyen madanm li te marye, madanm li te mouri, li te vini, li te vin kote w, ou te dakò avè l, ou te gentan konnen l gen timoun yo, ou pral konsi, ou ta dwe konsidere timoun yo kòm pitit ou, paske w te gentan konnen li pa t ba w manti. Si l ba w manti, gen de desizyon ou ka pran, si l ba w manti, si l te di w l pa t gen pitit epi w vin dekouvri l gen pitit, sa vin yon pwoblèm, paske sa vle di pa t gen senserite e depi nan kòmansman, nou pa t fonde sou senserite, pa gen fidelite. Egal se yon mank d'infidelite paske gen manti ladan l. Ou ka, a tout sa, a tout sa, si w kapab, avèk gras Bondye, ou ka padone si w kapab. Si w pa kapab, oke, nou ka konprann sa. Men depi moun nan te gentan ba w tout verite, moun nan te di w l te pase lavi deja, li te gen yon moun deja, moun nan pa t marye avè l, li fè w konnen, ou pa bezwen pi devan pou al, pi devan pou al ba l jouman, pou gate maryaj la. Ou te gentan konnen l pa t ba w manti. Mesye a te di w l pa t rich. Mesye a te di w, te gentan di w li pa t rich. Kounye a, si l vin pran w, l marye avè w, ou pa kab ap manje l pou lajan chak jou. Ou pa kab ap manje l pou lajan. Hein! W ap fè l fè move san pou lajan. Gen anpil fwaye kraze, byeneme, se lajan k kraze l. Hein! Gen fi ki egzijant. Hein! Gen mari k bay pwoblèm. Se lajan k kraze l. Yo pa met tèt yo ansanm si yo gen yon dola pou yo viv avè l. Egal byeneme, fwaye w, se pou kenbe mennen fwaye w byen. Letènèl di l pap resevwa ofrann ou an paske l wè fi w t al pran tou piti, jèn demwazèl sa a ou t al pran lakay paran l, paran l te fin pase mizè avè l la, paran l te fin te tout avwa paran l pase nan li a, ou vin pran l, ou fè l yon pwomès, ou di l w ap renmen l, w ap renmen l nan bon tan, nan move tan, apa kounye a w lage l? Letènèl fache kont ou. Apa mari a, hein? Mari a, bagay la te bon pou li lè l te vin pran w lan. Li t ap okipe w byen pwòp. Apa l pa gen lajan ankò, w lage l. Apa l gon dan krache, apa w lage l. Apa cheve l ap blanchi epi w lage l. Hein? Apa pye l kwochi, apa s on baton l genyen, l ap tchoukoutap, apa w lage l. Hein? Apa ponyèt li vire akoz yon stroke li fè, hein, akoz yon heart attack. Apa Bondye pou l pa mouri, se yon domaj sa pwodui, apa w lage l, apa w meprize l, apa w pran chanm ou, Bondye di l p ap resevwa ofrann nan men w. Ou menm ki te pran mesye a byen pwòp, jèn gason byen engan, byen kanpe, li travay di, l travay di, l travay di, l okipe w, apa kounye a w vire kite l? Hein? Apa w vire kite l? Bondye di l p ap resevwa ofrann ou. Li mande w kote madanm nan? Jèn fi sa w te pran, ou te marye avè l, ou t al chèche lè w te jèn nan, kote li? E pou li yo mande w la a wi. Malachi 2 vèsè 13, Letènèl mande w pou li, e li di, epi n ap mande poukisa m pa resevwa ofrann nou, nou pran pòz ap kriye. Li di nou pran pòz ap kriye, se nan manti nou ye. Nou mal aji, ofrann nou pa beni, m p ap resevwa l. Nou te mèt ban m tout l'or du monde, m pa bezwen l, dayè se mwen k mèt lò, mwen k mèt dyaman, mwen k mèt lajan. Se yon onè si w wè m ta di w nan sa w genyen an, ban m yon dola pou travay mwen mache, se yon onè. Men sepandan m pa bezwen l. Se gade m ap gade. Si w pa engra, lè m fè pou ou, si w konprann mwen fè pou ou. Ou konn wè yon manman konn fin bay yon pitit yon lajan, lè l fini l mande l ladan l ankò. Se gade l ap gade, menm jan ak Abraram e Sara, Letènèl fin ba yo Izaak, li mande yo Izaak ankò. Se gade l ap gade. Ebyen, byeneme, n ap kontinye pou ou lòt semèn. Letènèl mande w, tande, pou ansyen madanm nan w te marye lè w te jèn nan. Moun ki konprann yo ka marye, yo divòse, yo remarye, yo divòse, yo remarye, yo divòse. Se kòmsi moun ki fin benyen, k ap chanje souvètman, k ap chanje chemiz, k ap chanje pantalon, k ap chanje wòb, k ap chanje, k ap chanje. Se konsa nou pran l. Ebyen, se pa konsa l ye pou Bondye, non. Li pa konsa non pou Bondye. Nou p ap pote yon jijman, gen fwaye k an detrès. Gen fi k nan gwo detrès anndan maryaj yo. Akoz levanjil, yo rete yo bwè fyèl amè a. Men, se pa rete yo ta rete. Gen gason k nan detrès nan maryaj yo. Men akoz levanjil, yo rete yo bwè fyèl amè a, men se pa rete yo ta rete. Paske yo tonbe dakò ak Bondye, se sa k fè yo kenbe. Y ap pran pasyans, y ap gade. Y ap gade. Gen de moun, gen de mari, yo mete sali madanm yo an je. Gen de madanm ki met sali mari yo an je. Hein! Gen de moun, gen de moun ou wè k leve kouri kite yon maryaj. Alò kouri kite yon maryaj pou pwoteksyon ou, si w an danje, li pa yon pwoblèm. Byen ke Letènèl di, mwen rayi divòs. Li di li rayi divòs nan menm Malachi 2 sa, e kòm nou gen pou n tounen sou li, li rayi divòs. Men sepandan, si w ta gen pou separe, ou pa gen visye, men pandan se tan, toutan l pa mouri ou pa ka remarye. Sa vle di, jan nan pòch, sou kay, sou manje, yo te bezwen yon nèg ki pou, pandan timoun yo andan kay la la, nou viv byen devan yo. Woy, gad on sovè. Woy, kenbe, kenbe, Matinik, New York, Boston, Philly, Orlando, Miami. Menm si w ta wè m ap trennen, nan Jezi m ap byen mennen. Pwomès Bondye yo se sèten, pawòl li se verite, yeah. Pou chak jou leve se ban mwen, ou pa gen tan pou di l mèsi. Bondye, n ap di w mèsi paske ou te kreye nou. Nou pa peye pou oksijèn n ap respire. Ou ban nou lavi, ou ban Jezi pou gide nou. Alelouya, God forever. Mèsi Bondye pou levanjil ke w ban nou san n pa peye.